Bonjou, bonswa tout moun, nou salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou espere nou chak nou gentan pran plas devan le trône pou nou al adore le Senyè ansanm avèk nou nan studio JL Magazine nan emisyon pa w la, emisyon renmen an. Intimité Divine. Nou remèsye chak moun ki deja pran plas e nou remèsye chak moun ki deja pral pataje emisyon an pou l rive lakay plis moun. Nou salye w, ke Bondye beni w. Jodi an nou pa genyen ansanm avèk nou Pastè Merlin, nou pa genyen ansanm avèk nou sèvitè nou Gerbenson ki anpeche. Men ekip Entimite Divin nan toujou la pou pèmèt ke emisyon an li rive lakay ou pou li touche w kote ke w ye a e wa va priye pou yo afen ke yo va ansanm avèk nou demen si Dye ve. Nou genyen ansanm avèk nou Maestro JB, Bondye beni w Maestro JB e nou genyen ansanm avèk nou Evanjelis Laurore ki pral akonpanye nou nan priyè sa jodi an. Ebyen nap envite ou chante ansanm avèk nou. Pa bliye ke nou toujou di ou depi se emisyon sa ki rantre lakay ou, pa bliye pran bib, pa bliye pran chan desperans pou kapab akonpanye nou nan studio JL Magazine. Nap envite ou a pran chan desperans ou pou chante ansanm avèk mwen. Dieu Tout Puissant, men jis avan nap kite Evanjelis Laurore salye w. Syèl la beni nou, syèl la kouvri nou. Le ciel nous est favorable. Soyez richement bénis dans le nom de Jésus-Christ. Alò nou kontan paske Dye li ofri nou favè pou ke nou kapab la. E nou di tout moun ki deja pwostène devan le trône ke nou pral pase yon moman beni avèk le Seigneur pour la gloire de Dieu. E non pa m se Frè Widerme Laurore e mwen nan studio a ansanm avèk nou pou priyè sa dans le nom de Jésus. Amen! Ebyen, jan ke nou te di w lan, ou pral ouvri chan desperans ou ansanm avèk mwen, nou pral chante Dieu Tout Puissant. Tu es bon, ô Dieu d'amour. Quand mon Sauveur éclatant de lumière se lèvera de son trône éternel, et que les douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Fèmen zye w, nou pral envite Bondye pou li pran plas nan mitan nou maten an. Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, nou enbleman pwostène nan prezans ou pou nou ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite. Merci, cher Seigneur Dieu, dèske w ba nou le souffle de vie. Merci, cher Seigneur Dieu, dèske w te akonpanye nou au cours de week-end nan e w ba nou opòtinite pou nou wè jodi lendi sa, cher Seigneur Dieu. Que ton nom soit béni, que ton nom soit loué, que ton nom soit exalté, que ton nom soit magnifié. Nan minit sa, Seigneur Dieu, nou envite w nan emisyon Intimité Divine maten an, cher Seigneur Dieu. Nou envite w, cher Seigneur Dieu, pou pran plas nan mitan nou. Nou envite w, cher Seigneur Dieu, pou rantre dans les moindres détails nan emisyon an, afen ke moun k ap travèse nan studio JL Magazine, li va touche, cher Seigneur Dieu, chak moun k ap swiv nou, Éternel Dieu, afen ke, Éternel Dieu, pwoblèm ke yo genyen yo va jwenn solisyon, cher Seigneur Dieu. Nou konnen, Dieu de gloire, depi ke ou la, cher Seigneur Dieu, tout bagay deja byen. Nou konnen depi ke ou la, cher Seigneur Dieu, pwoblèm nou an, cher Seigneur Dieu, n ap jwenn repons li, cher Seigneur Dieu. Avèk nou, Dieu de gloire, rantre nan maestro nou, nan enstriman, rantre nan teknisyen nou, cher Seigneur Dieu, pour la gloire de ton nom, pour l'avancement de ton règne, cher Seigneur Dieu, pour le bien-être de ton royaume, cher Seigneur Dieu. Avec nous, Dieu de gloire, se konsa nou priye w, au nom de Jésus, au nom de Jésus, toi qui vis et règnes au siècle des siècles. Amen. Ebyen, n ap envite ou nan minit sa a ouvri Chant d'espérance ou ansanm avèk nou nan 116 kreyòl, M bezwen Jezi. 116 kreyòl, m konnen nou tout nou konnen ti chan sa deja. Nou pral envite le Seigneur nan tout aktivite nou nan minit sa. Bezwen Jezi. Se sa kè m rekonèt, nanpwen zanmi. lè m nan tristès. Bezwen Jezi. Mwen byen kontan admèt, lèzòt ka pote fado yo, wi, m bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi kounye a. Bezwen lè solèy klere. Bezwen lè gran van soufle. Chak moman sou wout syèl la. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Yon zanmi pou limen, pou gide m lè fènwa vin sou chemen. Bezwen Jezi. Lè lènmi nanm mwen prè, mwen menm tousèl m ta fayi nèt, wi, m bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi kounye a. Bezwen lè solèy klere. Bezwen lè gran van soufle. Chak moman sou wout syèl la. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Mwen bezwen jouk lafen. Pechè yo pa gen yon lòt vrè zanmi. Bezwen Jezi. Lòt yo pa ka sifi. Si plen damou, si fò e vrè, wi, m bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi. Bezwen Jezi kounye a. Bezwen lè solèy klere. Bezwen lè gran van soufle. Chak moman sou wout syèl la. Bezwen Jezi. Bezwen lè solèy klere. Bezwen lè gran van soufle. Chak moman sou wout syèl la. Bezwen Jezi. Bezwen lè solèy klere. Bezwen lè gran van soufle. Chak moman sou wout syèl la. Bezwen Jezi. Bezwen lè solèy klere. Bezwen lè gran van soufle. Chak moman sou wout syèl la. Bezwen Jezi. Chak moman sou wout syèl la. Bezwen Jezi. Chak moman nan lavi mwen. Bezwen Jezi. Nou pral priye ansanm. Nou pral priye avèk Sòm 68. Ouvri Bib ou, nou pral priye. Nou pral priye. Antretan, ou menm ki anba live la, voye bi priyè w yo pou nou kapab priye. Nou salye Pastè Merlin ki deja prezan. Nou salye Shama ki deja prezan e ou menm ki sou live lan, n ap tann bi priyè w yo, nou pral priye ansanm avèk ou. Antretan, an nou li Sòm 68. Dieu se lève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. An nou redi vèsè sa, ou menm ki lakay ou, an nou redi Sòm 68 vèsè 2 a, an nou redi l. Dieu se lève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Amen. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire se fond au feu, les méchants disparaissent devant Dieu. Mais les justes se réjouissent, ils triomphent devant Dieu, ils ont des transports d'allégresse. Chantez à Dieu, célébrez son nom, fuyez le chemin à celui qui s'avance à travers les plaines. L'Éternel est son nom. Réjouissez-vous devant lui. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves. C'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Ô Dieu, quand tu sortis à la tête de ton peuple, quand tu marchais devant le désert, la terre trembla, les cieux se fondirent devant Dieu, le Sinaï s'ébranla devant Dieu, et le Dieu d'Israël. Tu fis tomber une pluie bienfaisante, ô Dieu. Tu fortifias ton héritage épuisé. Alléluia. Ton peuple établit sa demeure devant le pays que ta bonté, ô Dieu, tu avais préparé pour les malheureux. Le Seigneur dit une parole et les messagères de bonnes nouvelles Amen. sont une grande armée. Amen. Les rois des armées fuient, fuient, et celles qui restent à la maison partagent le butin. Tandis que vous reposez au milieu des étables, les ailes de la colombe sont couvertes d'argent et son plumage est d'un jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant dispersa les rois dans le pays, la terre devint blanche comme la neige du Tsalon. Montagne de Dieu, montagne de Basan, montagne aux cimes nombreuses, montagne de Basan. Pourquoi, montagne aux cimes nombreuses, avez-vous de l'envie contre la montagne que Dieu a voulue pour résidence? Alléluia. L'Éternel n'en fera pas moins sa demeure à perpétuité. Les chars de l'Éternel se comptent par 20 000, Amen. par milliers et par milliers. Le Seigneur est au milieu d'eux. Le Sinaï est dans le sanctuaire. Amen. Tu es monté dans les hauteurs, tu as amené les captifs, tu as pris en don des hommes. Les rebelles habiteront aussi près de l'Éternel Dieu. Béni soit le Seigneur chaque jour. Quand on nous accable, Dieu nous délivre. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances. Et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Oui, Dieu brisera la tête de ses ennemis, le sommet de la tête de ceux qui vivent dans le péché. Le Seigneur dit, je ramènerai de Basan, je les ramènerai du fond de la mer, afin que tu plonges ton pied dans le sang et que la langue des chiens ait sa part des ennemis. Il voit la marche, ô Dieu, la marche de mon Dieu, de mon roi dans le sanctuaire. En tête vont les chanteurs, puis ceux qui jouent des instruments, au milieu de jeunes filles battant du tambourin. Bénissez Dieu dans les assemblées. Bénissez le Seigneur, descendants d'Israël. Là sont Benjamin, le plus jeune, qui domine sur eux, les chefs de Juda et leurs troupes, les chefs de Zabulon, les chefs de Nephtali. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Affermis, ô Dieu, ce que tu as fait pour nous. Yes. De ton peuple, de ton temple, tu règnes sur Jérusalem. Les rois t'apporteront des présents. Oh, yes. Épouvante l'animal des oiseaux. Amen. La troupe des taureaux avec des vœux des peuples. Oh, yes. Qui se prosternent avec des pièces d'argent dispersent les peuples qui prennent plaisir à combattre. Des grands viennent de l'Égypte. L'Éthiopie accourt les mains tendues vers Dieu. Royaumes de la terre, chantez à Dieu, célébrez le Seigneur. Chantez à celui qui s'avance dans les cieux, les cieux éternels. Voici, il fait entendre sa voix, sa voix puissante. Rendez gloire à Dieu. Sa majesté est sur Israël et sa force dans les cieux. Rendez gloire à Dieu. Sa majesté est sur Israël et sa force dans les cieux. An nou priye le Seigneur. Oh yes. Avèk nou, Évangéliste Laurent. Mèsi Sentespri. Amen. Ou menm ki t ap tande sòm sa, ou menm ki t ap li sòm sa. Oh my God. Oh my God. Nan minit sa, nou enplore favè Sentespri pou ke li lokalize w kounye a, dans le puissant nom de Jésus-Christ. O kèlkeswa kote ou ta sitiye w nan moman sa. O a midi sa, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Oh my God. Ke reyon syèl la kounye a li vizite w. Oh my God. Ke reyon syèl la kounye a lokalize w e ke l prezante. Amen. Nan espas kote ou ye a kounye a. O a midi sa, oh my God. Menm jan Eli te envoke le nom de Letènèl sou mon Kamèl la. Oh, alelouya. E le feu te desann. Alelouya. E Eli te jwenn repons ke l t ap chèche nan men Bondye a. Oh my God. Mwen pa konnen kisa ke ou genyen devan Bondye kòm bi de priyè. Mwen pa konnen kisa ou genyen nan minit sa kòm pwoblèm ke ou bezwen yon solisyon. Oh, alelouya. M pa konnen nan ki trakas ke ou ye. M pa konnen ki moman difisil ke w ap travèse. Men piske Lespri ki sonde la profondeur de Dieu, li konnen mye ke ou menm. Amèn. Sa ke w ap travèse nan moman an. Ou menm k ap kouri moute desann nan peyi sa. Amèn wi. Ou menm ki prale sa e la. Oh my God. Chak kote ou mete pye w, alelouya, ou jwenn yon sistèm ensekirite, alelouya, k ap fè w kouri, k ap fè w moute desann. Amèn. Ebyen, a midi sa, amèn, le consolateur, amèn, amèn wi, le consolateur des veuves, li antre lakay ou a midi sa. Le père des affligés, li kanpe, amèn wi, pou ou menm nan moman sa. Car li pral di nou nan Jeremi 33, Invoque-moi, je te répondrai. Amen. Invoque mon nom, je te répondrai. Amen. Menm jan Eli te envoke le nom de l'Éternel. Oh my God. E le ciel te ouvri. E benediksyon an te desann. Alelouya. Oh my God. Menm jan sot li l kounya dans le puissant nom de Jésus-Christ. Oh my God. Nan Sòm 68, amèn wi. Kote ke nou di Dieu s'élève et ses ennemis se dispersent. Amèn wi. Et ses adversaires fuient devant sa face au nom de Jésus. E m ap fè w konprann a midi sa, amèn. Ènmi ki kanpe anfas ou a, se pa ènmi w ke li ye. Mechan ki kanpe anfas ou a, amèn wi, se pa avè w l ap fè lagè, men se avèk Letènèl dèzame. E se sa k fè a midi sa, dans le nom de Jésus, m ta renmen pou dezabiye w, amèn wi, pou dezabiye w de tout ou menm, e pou ke ou abiye w avèk Letènèl dèzame. Menm jan David te di, avèk ensikonsi a, avèk Filisten an, amèn, w ap avanse sou mwen, amèn wi, avèk gwo javlo, avèk flèch, avèk gwo epe, men mwen menm, m ap avanse sou ou, dans le nom de l'Éternel des armées, amèn wi, lui qui a fait cesser les combats, amèn, lui qui a fait cesser les combats, lui qui abitye di, arrêtez et sachez que je suis Dieu, je domine sur les nations, je domine sur la terre. Il est l'Éternel des armées, le lion de la tribu de Juda. Amèn, wi, oh, alléluia, amèn. Ke li antre nan mezon w lan kounya. Oh, dans le nom de Jésus-Christ. Oh my God. Ke l antre kounya. Oh my God. Mwen pa konnen nan minit sa, amèn, ki vag k ap frape lavi w. Oh Sentespri, oh my God. Lè nou gade nan Matye 4 vèsè 37 la, oh alelouya, kote ke disip yo te rive nan pozisyon, yo pa t gen espwa ankò. Amèn. Yo te rive nan yon sikonstans kote ke, amèn wi, yo pa t gen pèsonn ki te ka pote yo lebra. Que le bras de l'Éternel, car la main de l'Éternel est puissante et sa droite manifeste sa puissance. Oh my God. Kote ke, amèn wi, te gen yon van ki t ap soufle, amèn. Te gen yon van ki t ap bwote bak la ale. E lanmè te kòmanse ajite. Lanmè a te kòmanse move. Alelouya. Yo te santi pou yo te peri. Amèn. Yo te santi, amèn wi, pou yo te fini avèk lavi. Oh my God. Men yo te kriye, oh alelouya. Oh Jezi, amèn wi. Sauvez-nous, nous périssons. Amèn. Te travèse, amèn. Amèn, li te kanpe, alelouya. Li te menase van an. Li te kalme lanmè a. E sèvitè ki te nan bak la, amèn wi, yo te, amèn wi, ranpli detonman. Oh my God. E m deklare kounye a, dans le nom de Jésus-Christ, ou menm ki anndan emisyon sa kounye a, oh my God, ou menm ki pwostène devan le trône, ok, Senyè a ranpli kè w de etonman kounye a, oh alelouya, dans le nom de Jésus-Christ. Oh, ou menm ki ajenouye kounye a, oh my God, ou menm ki gen yon flo maladi, oh my God, k ap vante lavi w, oh my God, ou menm ki gen yon tanpèt razè, ou menm ki gen yon tanpèt ensekirite k ap vante lavi w, ou menm ki gen yon tanpèt depresyon, ou menm ki gen yon tanpèt, alelouya, dekourajman, ou menm ki gen yon tanpèt, amèn wi, rasyal, amèn wi, k ap vizite lavi w, ou menm ki gen yon tanpèt reta, amèn, o non de Jezi Kris, oh my God, k ap frape lavi w kounye a, e l soulve, oh my God, des vagues, alelouya, ou menm nan kannòt ou, oh my God, kannòt familyal ou kounye a, oh my God, dlo gentan antre, amèn wi, rete yon ti kal espwa tou piti pou w peri, ou menm ki gen yon dènye ti fòs nan kannòt, amèn wi, maladi a, se sèlman ti men w ki ka eleve, se sèlman ti men w ki kapab pwente, amèn wi, oh, devan le trône, oh my God, à l'instar de Moïse, e m deklare ke fòs antre nan bra w, oh my God, dènye ti fòs yo rete a, amèn, ke li kapab ajite nan bra w, amèn, ke li kapab leve, à l'instar de Moïse, amèn wi, nan Egzòd 15, oh my God, lè Moyiz te leve men l, e ènmi Izrayèl yo t ap tonbe, oh my God, e kèlkeswa, amèn, van k ap soufle sou lavi w, kèlkeswa vag k ap frape lavi w kounye a, o non de Jezi Kris, nou deklare ke yon silans, oh my God, akota rababo sakaye baho taraba sheke, oh my God, nou deklare ke yon silans, oh my God, o non de Jezi, oh bèje a pral di nou amèn, nan liv Pwovèb la, oh alelouya, la vie est au pouvoir de la langue, la mort est au pouvoir de la langue, oh my God, e sa ke nou deklare ak bouch nou, oh my God. Oh my God. Oh, le Yeshua HaMashiach. Il est juste et fidèle pou ke li egzose priyè nou yo, pou ke li egzose kri nou yo. E pandan men w leve, amèn, kèlkeswa tanpèt maladi, oh my God, ki ta vante, amèn, oh my God, tarababosa, kèlkeswa tanpèt maladi ki ta vante sou lavi w, oh my God, nou deklare ke yon silans o non de Jezi, oh my God, kèlkeswa, amèn wi, maladi ki te kapab, amèn wi, pran lavi w an otaj, maladi kis, maladi kansè, oh my God, maladi sida, oh my God, maladi dyabèt, oh kèlkeswa maladi enfimite, kèlkeswa sòt, kèlkeswa, oh my God, ke l te nan lespri, ke l te nan kò, ke l te nan nanm, o non de Jezi Kris, nou deklare kounye a ke yo resevwa, amèn wi, oh my God, gerizon divin, gerizon o non de Jezi Kris, oh kèlkeswa, amèn wi, oh my God, kote ou te prizonye, kèlkeswa fason ou te prizonye, kèlkeswa ou te nan prizon dyab rasyal, ou te nan prizon, amèn wi, ekonomik, paske gen moun, amèn wi, gen moun mechan mare, gen moun mechan minote, gen moun, amèn wi, mechan di k pa fè yon pa, gen moun mechan di k pa pwogrese, men m ap di w, amèn wi, Letènèl konn ki pwojè ke l fonde sou lavi w, pwojè de pè e non de malè, oh my God, li pral di nan liv Pwovèb lan, amèn wi, c'est la bénédiction de l'Éternel qui s'enrichit, oh my God, tarababosa, mako tarabacheke, oh my God, dans le nom de Jésus-Christ, oh kèlkeswa, amèn wi, lespri povrete ki t ap mache nan fanmi w, kèlkeswa lespri povrete ki t ap pousuiv ou, e m deklare kounye a, au nom de Jésus-Christ, ke yo pran lafwit, menm jan kounye, oh my God. Oh my God, oh rabosa, oh makatarabakoya. Nou mande ke Dye, oh my God, e nou envoke le nom de Letènèl, e nou sipliye l kounya, oh my God, pou ke li kanpe, oh my God, arababosa, pou ke li kanpe, oh my God, pou ke ènmi yo kapab dispèse, pou ke advèsè yo ka pran lafwit, dans le puissant nom de Jésus-Christ, piske advèsè k ap atake nou yo, se advèsè Bondye yo ye. Li pral di nan Korentyen, amèn wi, nou se kò Kris la. Legliz se kò Kris la, amèn, ki konplete Kris la. E Kris la, amèn, se tèt legliz la. E yon fwa ke w aksepte Jezi, ou fè pati legliz la, enben se le corps de Jésus-Christ. E yon fwa ke yon advèsè atake w, se pa ou menm li atake, oh my God, se legliz li atake, se le corps de Jésus-Christ ke li atake, puisque le corps de Jésus-Christ, li pa janm pèdi batay, amèn wi, oh my God, puisque li pa janm pèdi batay, li di à main forte et à bras étendu, oh my God, mwen kale advèsè, à main forte et à bras étendu, mwen kale lènmi, à main forte et à bras étendu, oh my God, mwen lage dèyè, amèn, advèsè k ap atake moun pa m yo, au nom de Jésus-Christ, oh Dieu de grâce, Dieu de bonté, n ap mande w kounya, au nom de Jésus-Christ, oh kèlkeswa sèvant, sèvitè, oh Dieu de grâce, ki nan sitiyasyon, amèn wi, kote ke vag lanmè a, oh my God, ap frape kannòt li, kote ke vag, amèn wi, lanmè a, Pè Kreyatè, li deja rantre nan kannòt li, Pè Toupwisan, e n ap sipliye w, ou menm ki abitye pase lanmè lòd, ou menm ki abitye seche dlo, oh my God, ou menm ki abitye, Dieu de grâce, amèn, mete chemen, mete wout nan mitan lanmè, Pè Kreyatè, kote ke pèp ou travèse a pye sèk, amèn, oh my God, Bondye Izrayèl, m ap sipliye w kounya menm, au nom de Jésus-Christ, ouvè chemen an, ouvè chemen an, au nom de Jésus, amèn, ouvè chemen an, my God, paske w konn trase wout kote k pa gen wout, amèn, ou konn trase chemen kote k pa gen chemen, a midi sa, Dieu de grâce, amèn, gen moun, Pè Kreyatè, doktè demisyone nan maladi yo a, oh my God, ayayayayay, doktè di lavi fini, oh my God, gen moun nan tès ke yo fè a, rezilta tès la, amèn wi, li revele ke pa gen espwa, li revele ke lavi fini, amèn, Jezikri pral di Mat yon bagay, amèn wi, li pral di Mat, Mat, si tu crois, amèn wi, tu verras la gloire de Dieu, ne t'ai-je pas dit, mais si tu crois, Mat, tu verras la gloire de Yeshua Hamashia, amèn wi, Rabo saka rebo sa, kantabahotaya, tu verras la gloire de Yeshua, amèn, kote w ye a midi sa, kèlkeswa difikilte, amèn wi, w ap rankontre. Oh, alelouya. Kèlkeswa pwoblèm, amèn, ke w ap konnen nan peyi sa, m ap mande w, amèn wi, aji lafwa w, aji lafwa w, car li pral di, amèn wi, il est impossible, amèn wi, pour être agréable à Dieu sans la foi, amèn wi, li pral di, amèn wi, se lafwa k ap pèmèt ou wè Bondye, amèn, se lafwa k ap pèmèt, amèn wi, delivrans ou li asire, menm jan otè a li di, amèn wi, lafwa m nan Bondye bay lavi m yon lòt koulè, lafwa m nan Bondye fè m travèse dlo yo san kè m pa sote. M ap mande w kounya pou aktive lafwa w, amèn wi, aktive lafwa w pou maladi ke w genyen an, e ou menm kounya menm ki gen yon kote nan kò w ki gen yon maladi, mete men w sou li pa lafwa, mete men w, poze men w kounya, oh my God, poze men w, alelouya, aji lafwa w, sezi temwanyaj ou kounya, oh my God, tabababosa, rabraba, sheketerebosa, oh my God, karabasa, karabahota, aktive lafwa w kounya, oh my God, aktive lafwa w, sezi temwanyaj ou kounya, au nom de Jésus-Christ. E nou deklare kounya, au nom de Jésus, kèlkeswa, amèn, sèvant, sèvitè de Dye, amèn, kèlkeswa byenneme, amèn, ki nan emisyon sa, k ap swiv emisyon sa, e ki pral swiv emisyon an aprè ke fin difize, oh my God, une fois que li va tonbe sou priyè sa, au nom de Jésus-Christ, kèlkeswa maladi, oh my God, ki anndan l, e nou deklare ke yo sòti au nom de Jésus, nou deklare ke yo sòti au nom de Jésus, nou pwoklame gerizon, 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 gerizon pwostat nan moman sa, au nom de Jésus, gerizon fibwòm, amakatarabahoukaya, gerizon kis kounya, au nom de Jésus, oh my God, gerizon dyabèt au nom de Jésus, gerizon kansè, nou pwoklame la gerizon pou kansè au nom de Jésus, nou pwoklame gerizon, nou pwoklame gerizon, paske le sang de Jésus, li ase efikas, car il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Oh my God. Oh my katarabo sakanterebo saya. Oh alléluia. Oh my God. Oh, èske w kwè? Oh my God. De la puissance de Jésus-Christ. Oh my God. Oh my God! Li pral di nan som, amèn wi. Li pral di nan som nan, oh alelouya. Oh my God! Lui qui guérit toutes nos maladies et qui pardonne, amen, tous nos péchés. Oh my God, tarababosa, oh kantarabashakaya. Oh Sentespri, m ap mande w kounya. Oh, m sipliye w kounya. Au nom de Jésus-Christ, ke w antre kounya. Menm jan lespri de 80, oh my God, ki te, amèn wi, soufle sou zosman deseche yo, ki te pote lavi, oh my God. E m deklare lavi Zoe, lavi Zoe, oh my God, oh my God, wi, my God. Oh, mwen wè nan lespri m, oh my God, yon moun ki kouche, oh my God, k ap deseche, yon moun ki kouche, oh my God, k ap deseche, oh my God, ki abandone, oh my God. Si ke w ap swiv emisyon sa, oh my God, m ap di w se lè pa w la ki rive. Ou menm k ap swiv emisyon ki ta yon moun ou nan sitiyasyon sa, oh my God, aji lafwa w pou li, oh my God. Mwen wè nan lespri m, mwen wè nan lespri m, yon moun ki kouche, oh my katabo karabakaya, yon moun ki kouche san espwa, oh my God, ki kòmanse deseche, ki kòmanse deseche, ebyen lavi Zoe antre lakay ou kounya, oh my God, e m pwoklame lavi, m pwoklame lavi, m pwoklame lavi, o non de Jezi Kris, m pwoklame lavi, ke lavi rantre, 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 o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, ke lavi rantre, mentnan, now, o non de Jezi, katabakotaya, ke lavi rantre, ke lavi rantre, ke lavi rantre, oh my God, ke le vè temwanyaj, oh my God, ke kote w kouche a, oh my God, ke w pa janm kouche nan espas sa ankò, o non de Jezi Kris. Oh my katabarosa. Oh Pè, oh my God, my God, arabasekerebosa, my karabakoya, oh my God, Pè, o non de Jezi Kris, oh my God. Ou pral di nan Sòm 115, vèsè 16, oh my God, les cieux sont les cieux de l'Éternel, et tu donnes la terre au fils de l'homme. Oh my God. Se ou menm ki bay li avèk lèzòm, Pè kreyatè. Oh my God. Wi, Dye de gras, ou bay latè a lèzòm pou lèzòm domine. Men Pè Toupwisan, oh my God, gen yon kategori ki kanpe, Dye Toupwisan, k ap simen latèrè, k ap simen latwoublay, Dye de gras. Oh Pè Kreyatè, ki rann pèp ou a, Dye de gras, pa ka stab. Oh my God. Oh Dye de gras, mwen envoke non w kounya pou nasyon an. O non de Jezi Kris, mwen envoke non w pou peyi Dayiti, Pè Toupwisan, amèn, ki anba boulvès, amèn, ki anba yon flo mentenan, oh my God, pa gen flo, Dye de gras, ke ou pa ka pran, amèn. Menm jan otè a chante kantik la, li di nanpwen fado ke Jezi pa ka pote, oh my God, nanpwen tristès ke li pa genyen tou. Ebyen fado Ayiti a nan men w Pè Toupwisan. Fado ensekirite a, l ap peze, l ap peze. Gen nan nou, Dye de gras, ki pa ka pale ankò. Men se plenn n ap plenn, se humm, se plenn n ap plenn. A midi sa, Pè, ou di nan pawòl ou, si peche yon sèl moun ka lakoz yon foul moun, amèn wi, fè peche, amèn, obeyisans yon sèl moun ka lakoz Bondye fè anpil moun gras, amèn. Amèn, si yon sèl moun kanpe nan nasyon an, Pè, amèn wi, ki envoke non w, nou si e sèten, e nou kwè, Pè Toupwisan, nan asirans pawòl ou, Dye de gras, ke ka entèveni nan peyi sa, amèn, entèveni nan katye popilè yo, Pè Kreyatè, entèveni kounye a dan le non de Jezi, ke moun k ap kouri moute desann yo, m ap mande ke gen yon van stabilite ki soufle sou Ayiti, oh my God, yon van stabilite soufle sou Ayiti, o non de Jezi Kris, soufle yon van stabilite nan peyi nou, soufle yon van stabilite nan fanmi yo, Pè Kreyatè, ka yo prale sa e la, oh my God, arabosa, makata baba shekete kolabakoya, gen moun ki kite kay yo, Dye de gras, pandan plizyè jou, m ap mande w pou fè yo gras pou yo jwenn repo, oh my God, nan ou menm, Pè Toupwisan, o non de Jezi Kris. Oh, ke gras ou aji pou yo, Pè Kreyatè. Oh my God. Ke gras ou aji an favè yo, Dye de gras. Oh, rabo sakanta karebo sakaya. Oh, dans le puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Ke favè li vizite peyi Dayiti, Pè Toupwisan. O non de Jezi Kris. Amen. Menm jan Jabès te mande w pou te etann limit li, Pè Toupwisan. Amen. Nou menm antanke pèp ayisyen, ah, n ap mande w pou etann limit nou, Dye Toupwisan, nan peyi sa. Oh my God. Dans le puissant nom de Jésus-Christ. E nou remèsye w deja, Dye de gras. Amen. Pou jan ke w deja pral aji. Paske w deja aji. Paske w di si nou priye w ak lafwa, Pè Kreyatè, si nou si ke sa nou mande yo, nou deja resevwa yo, n a wè ke yo rive vre, Pè Kreyatè. O Dye de gras, se pa t nan non pa nou nou t ap priye w, nou t ap mande w favè sa yo, Pè Toupwisan. Men se te dans le nom de Jésus-Christ, le Yeshua HaMashiach, le Shiloh, lui qui tient le sceptre, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus. Amen. Amen. Mèsi, Sentespri. Amen. Leve men w, menm ki t ap priye avèk fwa, di mèsi, Seyè. Alelouya. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Vive la toute-puissance de Dieu. Amen. Vive la toute-puissance de Dieu. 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 Mèsi, Seyè. Mèsi. M ap envite w a ouvri Chant d'Espérance ou ansanm avèk mwen nan 36 kreyòl. Nou pral chante, nou pral beni non le Seigneur avèk 36 kreyòl. Bèje mwen se yon wa damou, bonte li pap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm manke anyen. Bèje mwen se yon wa damou, bèje mwen se yon wa damou, bonte li pap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm manke anyen. Oh, bèje mwen se yon wa damou, bèje mwen se yon wa damou, bonte li pap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm manke anyen. Kote, kote, byen lwen, mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. Se sou zepòl li li pote m. Byen kontan, byen kontan ak li. O bèje mwen se yon wa damou. Bonte li pap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm manke anyen. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondi mwen. E se kote zèb yo pli bèl, li mete patiraj mwen. Kote dlo a koule pi fre, kote dlo a koule pi fre, se la li va kondi mwen. E sou zepòl li li pote m, byen kontan ak li m tounen. Mwen te pèdi, Jezi t al chèche m, se sou zepòl li li pote m. Byen kontan ak li m tounen. Mwen te fou lè mwen te kite l. O wi, men li menm la li chèche m, se sou zepòl, se sou zepòl li li pote m. Byen kontan, byen kontan ak li m tounen. Mwen te fou lè mwen te kite l. Mwen te fou lè mwen te kite l, men li menm la li chèche m. Se sou zepòl li li pote m, se sou zepòl li li pote m. Byen kontan ak li m tounen. O wi, byen lwen. Byen lwen, mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. Se sou zepòl li li pote m. O, byen kontan, byen kontan ak li m tounen. Menm si mwen wè lanmò anfas. Menm si mwen wè lanmò anfas, mwen pa pe pè yon ti kras. Gran baton ou ap pwoteje m, kwa ou devan m ap gide m. Menm si mwen wè lanmò anfas. Menm si mwen wè lanmò anfas, mwen pa pe pè yon ti kras. Gran baton ou ap pwoteje m. Gran baton ou ap pwoteje m, kwa ou devan m ap gide m. O wi, byen lwen, byen lwen, mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. Se sou zepòl li li pote m. Byen kontan ak li m tounen. Ou ranje yon sipèb kouvè. Ou ranje yon sipèb kouvè pou mwen devan tout ènmi. Ou manje ak mwen, ou ban m bwè dlo ke syèl la sèl genyen. Nenpòt kisa ki va rive, nenpòt kisa ki va rive, jiska lafen m ap swiv ou. Epi nan syèl, epi nan syèl la m a chante gras ou ki p ap janm fini. O wi, byen lwen, byen lwen, mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. Se sou zepòl li li pote m. Byen kontan, byen kontan ak li m tounen. Ou ranje yon sipèb kouvè, ou ranje yon sipèb kouvè pou mwen devan tout ènmi. Ou. mache ak mwen, ou ban mwen dlo ke syèl la sèl genyen. O wi, byen lwen, byen lwen, mwen te pèdi, Jezi t al chèche. Se sou zepòl li, li pote. Byen kontan, byen kontan, ak li m tounen. O wi, byen lwen, byen lwen, mwen te pèdi, Jezi t al chèche. Se sou zepòl li, li pote. Byen kontan, ak li m tounen. Byen lwen, mwen te pèdi, Jezi t al chèche. Se sou zepòl li, li pote. O, byen kontan, byen kontan, ak li m tounen. Amèn. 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 Alelouya. Nou te ka kontinye, men lè a fin rive sou nou. Nou p ap kapab kontinye. Amèn. Ebyen, nou salye tout moun ki te deja ap pran plas, ap adore ansanm avèk nou. Amèn. Nou salye tout moun ki pral gade emisyon sa aprè. Ok. E nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou jodi lendi 23 avril 2023. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk Shama. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk Dimitri Plonquet. Nou te kontan pou nou te avèk Rubenson Face. Nou te kontan pou nou te avèk Saraï Cinéus, nou te kontan pou nou te avèk Pastè François Merlin, nou te kontan pou nou te avèk Shama, e nou te kontan pou tout moun ki te mande priyè, la famille Bellevue, Mackenson, Rebecca, nou te kontan pou nou te priye ansanm avèk ou, ke Bondye beni w, ke Bondye pèmèt ke jan w kwè l la, ke se konsa li ye. Ebyen n ap salye e tout staff JL Magazine, tout staff JL Magazine, Bondye beni w, nou salye Joly Saintilus, nou salye Junior Joassaint, nou salye Nathalie, nou salye Siméon Jean Ronald, Eliassaint, Luc Carry, Bernier Archile, Bernine Delva, e gran Parizyen, nou salye w, nou di Micheline Bijou, Blaise Peterson, nou salye l. E jodi an nou genyen Berlin Lundi nan kay la, ke Bondye beni w Berlin, nou swete w toujou ansanm avèk nou. E nou salye Maestro JB ki te akonpanye nou. La famille Jean Baptiste nou salye w. La famille e Jean Guillaume nou salye w, ke Bondye beni w, ke gras la rete kouvri w. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk nou. Nou pap bliye salye e Optimum Clinic ki se sipòtè espesyal JL Magazine. Ke Bondye beni w, ke Bondye pèmèt ke antrepriz sa li gran sou teritwa nasyonal lan. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou. E jis avan ke nou di w babay, nou panse ke Evanjelis Laurent genyen kèk moun l ap salye jis avan ke nou di ou babay. Mwen salye Pastè Merlin avèk tout fanmi li k ap swiv nou. Mwen salye fiyanse mwen, Cassandra Sully. E mwen salye sista m, Sandrine, donk, k ap gade m kounye a la. E nou salye, padon, tout moun ki t ap swiv emisyon sa ansanm avèk nou, tout moun ki te branche. Pa bliye ke se pa yon dènye fwa, donk rete pou tout nouvèl yo pou la glwa de Dye. Amèn, amèn. Ebyen, se te yon plezi pou nou te kapab rantre lakay ou jodi an. Pa bliye pou kontinye priye pou Ayiti, priye pou ou menm, pou Bondye kapab fè gras. Toujou priye pou chak katye an Ayiti, pou Bondye kapab fè gras pou peyi a. Ebyen, se te emisyon pa w la ki te rantre lakay ou, Intimité Divine, ki pase sou platfòm JL Magazine, du lundi au vendredi, de midi à 1 heure chaque jour. Ebyen, n ap tann ou demen, si Dieu veut, pou nou kapab akonpanye w ankò nan priyè midi. Au revoir, à.